Oh, oh. Koupe l, ou mèt koupe l, wi. Koupe l pou yo jwenn ni, John. John, koupe l, tou koupe l. Ti pitit, vini m ba w tèt zen. Sa w konnen k pase, pitit? Men nèg, ou wè m te di w se Jezi ki ban mwen l lan. Men nèg la di, pi mal pase bout fè, wi. M genlè pran nan nèg Okay, pitit. M pa ka konprann bagay sa. Depi m di nèg la papi sèlman, li gentan sou men. Li gentan di konsa, o se sou bil m kanpe. Otrefwa, m di ann fon ti soti. Nou soti n ale nan restoran, pitit. E lè n rive, nou kòmanse manje byen, nèg la fin manje. I brè. E lè l vire, li di m l ap vini, lè l fon ti pipi. Pitit ou pa mande m koze, se mwen k ap ba w. Nèg la vire mouda l ale. Bon, isit m pè nèg. Retounen nan kò pou tande. Nèg la vire mouda l ale wi. Mwen m konprann bagay la se yon bagay ki senp. Poutan bagay la trè. Pa t gen kòb sou kont an m pitit pou m te peye. M te cho anndan wi. Men depi lotrejou m ap rele vagabon an, m pa konn si se bloke. Lapè pou lemond. Si vòlè sa tou mouri, se yon anmwens wi li ye. E pa menm mwen si. M pa konn, m pa konprann non sè, m pa konn sa e fè. Mesye yo genlè sou men yo kounya wi. Nou pa ka blo yo non. Mwen m pa konprann anyen. Genlè e pa Jezi ki te ban m nèg sa. E gen nèg ki funny man. Men m gen youn la wi sèm, li kanpe an macho sou mwen. Fò nou fè yon reyinyon paske m pa konprann. Ou pa ka ap kite m ap soufri nan nivo sa. M pa konprann kisa ap fè non la. Chak kou l ap plede fè m griye l, griye l, li pa janm voye kòb pou mwen. Kou m mande, li di li pa travay. E sa fè ri, men se vrèman malere. Pa jwenn travay, li pa gen lajan. Nou pa konprann bagay sa non. Fò nou fè yon reyinyon. Oh, ki koze sa? Jezi, fè yon bagay mwen, te m rele blan, m fè blan fè yon priyè mwen.